bòn nouvèl la rive sou ou, rele fanmi w, rele zanmi w, di yo p ap gen kanpe. Pandan w ap tande prèch sa a, si relasyon w lan pa solid, zanmi m, ou pral gen pwoblèm. Lontan, epòk lanmou t ap mennen, lè yon nèg gen mennaj, gen madanm, se yon sèl refren ki monte nan tèt li 24 sou 24. Lanmou doudou, tout sa se lanmou doudou. Se lesansyèl, depòte yon lakansyèl. Men kounya, depi yon nèg gen mennaj, gen madanm, se yon sèl refren ki monte nan tèt li. M ap mache kè m ap sote, m ap mache kè m ap sote, m ap mache kè m ap sote, m pa annafè kè m ap sote. Lontan lontan, epòk lanmou t ap mennen, lè yon nèg gon ti mennaj, on madanm, on ti fanm, tout moun ki okouran toujou ap di w felisitasyon! Men kounya, lè yon nèg gon ti mennaj, li gon madanm, li gon ti fanm, tout moun ki okouran toujou ap di w veye zo w, veye kò w, sa w pran se pa w! M ap mache kè m ap sote, m ap mache kè m ap sote, m ap mache kè m ap sote, m pa annafè kè m ap sote. Ou ka chita la byen vivan, byen djanm, byen anfòm, epi mennaj ou ap eksplike matlòt ou kijan w mouri nan yon aksidan depi ane pase. Ou ka koze avè l a midi 5, li reponn ou a midi 6, epi l twonpe w a midi 7. M ap mache kè m ap sote, m ap mache kè m ap sote. Zanmi m, m wè w cho pou gen madanm, ou cho pou gen mennaj, ou cho pou gen fanm, men kite m di w, ou ka an koup, epi meday la nan lari. Bon mennaj ou konn mennaj jwèt, yon lòt flannè yo pran pou jwèt, nan yon relasyon l panse se li ki mèt. Mennaj ou tèlman bon moun, li tèlman gen bon kè, mennaj ou tèlman janti, li ajoute 3 lòt moun nan relasyon w lan. M ap mache kè m ap sote, m ap mache kè m ap sote, m ap mache kè m ap sote, m pa annafè kè m ap sote. De relasyon m ap gade la a ki tankou bis kriswa, se pon an ki la, men motè a nan garaj. Fanm Gonayiv tèlman konn fè manje, si yo prepare yon ti diri a legim pou ou, si w pa prese manje l, krab la ap sove. Zanmi m, lè w plase ak fanm kout, lè w marye ak fanm kout, men kijan relasyon w pral dewoule nan kay sa? Ko, rr, ko, rr, da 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 taw, rr, ko.